Mezanmi, Daylove. Ti zanmi, di m non, kòman w ye ti zanmi? Mezanmi, ti zanmi an genlè mal, mete chita, mete chita, mezanmi. Ah, gade eta l, mezanmi. Depi konbyen jou ou gen lòt bò sa? Konbyen mwa w fè lòt bò a? Ah, m pa ka konte. Mezanmi, Daylove, fò al fè yon bagay pou li, Daylove, ou pa ka ret ap gade l konsa, mezanmi. Oh! Mwen m pral fè bagay la pou li. W ap ban m kòb la pou m al fè l pou li? Bon, Daylove, ou pa menm bezwen di pou m ba w kòb la. Daylove, ou gentan konn kote kòb la ye, ou pa bezwen menm pou di mwen pou al ba ou l ankò, Daylove. Di m non, ou genlè pa, ou pa benyen? E lòt gen de mesye ki vin dèyè mwen, yo menm ki benyen m, ki yo jete rad ki te sou mwen pou mwen. Mezanmi! Men kòman ou te fè kontre avèk moun sa menm? Kòman ou te fè kontre avè l? Mwen m pa ka imajine kòman m te fè kontre avè l, paske m gen lontan m sot kay Daylove. Daylove pa ni rele m, li pa anyen. Kounya la m nan lakay la m pa fè anyen. M di bon m pran lari m pral kay Daylove. Lè m rive nan lari a, m tande yon bri moto dèyè m nan. Epi tou, pandan m tande yon bri pye plake dèyè m nan plat. Lè m vini pou m vire tèt mwen, epi tou yon chachè nwa gentan antre nan tèt mwen. Yo pouse mwen. Yo mete m sou yon moto. Oh, lè m rive yon kote yo mete mwen. Li kòmanse ap pale avè m, frape zam nan tèt mwen, ban m kou, yo pa ban m ni manje ni bwè. Anfen. Hey! Nathalie sa menm la, e pa poutèt lè nou t al lakay li a? Wi, pandan m te anndan, m te tande l t ap pale sa. Apre sa, ou konnen m pa t kontre avè w. Ou konnen m pa t rankontre avè w pou m te di w bagay sa. M te kontre avè l on lè, pandan m t ap fè ti pwomnad, m te sot achte yon bagay yon kote, m te rankontre ansanm avè l, li t ap gade m, m pran yon kilòt, li pran men m nan tou. Manti. Epi, ah! Tèt chaje, kounya m vin kontre ansanm avè li. Manzè rale zam. Sa pa ebranle. Ah men tifi sa menm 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 ou pran gongon li ye. Pitit mwen, ti dam sa mwen menm. Mwen menm sa m met nan tèt mwen elimine pou m ta elimine l mwen menm si m ta kontre avè l. Paske ti dam sa mechan anpil. Bon jan ye ou gentan met nan tèt ou pral elimine l mwen. Oh si m pa mouri, si m pa mouri, m ka elimine l. Pitit, pandan se tan n ap di sa kite priye ann pran kantik. Mwen te la, ansanm avè Daylove. Li cho di m pran lari, pran lari, pran lari. E mwen pou ta di nou sa k rive m. Si m pa chache defann tèt mwen, m t ap mouri nan lari a, m t ap mouri sou kont ou. M te di w m p ap pran lari a. Kòman sou kont mwen an? An, e pa t ou menm ki te di m pran lari a, pran lari a, pran lari a. Bon, ou la avè m, fò w ede m tou kouman w t ap mouri a. Di m, esplike m. Lè m soti nan lari a, kiyès m al kwaze? A menm li menm nan ankò m al kwaze wi. Li nik wè m ap parèt, li rale zam sou mwen. E mwen k pou ta di nou, e Bondye k fè m pa pipi sou mwen. Ou pa t fout nou kalòt? An, fout nou kalòt, m pa gen anyen nan men m m pral fout nou kalòt. An, li gentan lonje sou mwen, e defann mwen defann mwen, m di l bay, m di, e chache m ap chache w pou m retounen avè w. M ba l ti pawòl dous, epi tou m bon sou li wi. Ki bò cheri, pa bay tèt ou pwoblèm, kote m pral annafè avèk moun konsa. Wouch, ki mirak nou pral nan montay ansanm jodi a? Ou konnen toutan w ap pale m de levanjil la, w ap di m on pye m deyò, on pye m anndan pou m ranmase pye m. M ranmase pye m kounye a. Ayayay. Jezi, lapriyè moute, gras la desann. Ayayay. W ap fè m ri, ou konnen ti fò nou priye. Wi, paske lapriyè. Se ti medam yo. Eh medam. Bondye beni nou mesye, kòman nou ye? Nou anfòm nou wi. Jezi renmen nou. Bondye renmen nou ti mesye, nou pa kwè sa? M konn sa deja cheri, m konn sa deja. M konn sa deja. Nou konnen Bondye renmen nou, nou pa koresponn renmen sa. Konn sa fè m poko ka bay tout sa w konnen bay. Ou pa bezwen nou. Apa w gen zam? Nou pa bezwen pè cheri, pa bagay. O non de Jezi m pa pè sa. Zam sa pa anyen, sa pa anyen. E zam pou n sekirize tèt nou cheri, ou konprann? E zam pou n sekirize tèt nou bagay sa. Men non, ou wè Bondye, ou defwa mache a Bondye, ou pa bezwen zam ni anyen. Shit man, a m pran wous la. Jodi a m bezwen wous la pou m te ka pran lari a pou m konn sa m ap fè. M pa ka chita yon sèl kote la non. Ay fò m pran lari a. L ap rive la anvan mi kite m rive anvan l. Sa k pase menm? M ap tann li pou m wè. Oh baz, apa w la menn? Sa k gen la, m poze la wi menn. Sa k ap fèt la? M poze, e kote n t ap rive jodi a anvan m menn? M kite m anvan anvan. Ti reta m te pran wi. Chita non men. Ooh! Ayy! Sa k gen la menm? Kounye m poze tèt frèt wi men. M kwè daprè ou. Aprè m? M poze wi men. t-shirt, w abiye tou de nwa. Yes. Gen kèk jou m pa mete l wi, men jodi a m mete l. Mete l. Yes, jodi a m ap pran lari a. M pa pran l pou granmesi non, men. Gade yon po bèf sou ou. Kote w jwenn po bèf sa? Yeah. E po bèf manman m nan papa m te kite mwen. Bon, an pasan, pale non. E kòman bras sa ye jodi a la? N ap gade sa n ap fè. Ki misyon w gen la? Ann pran lari a non. M bezwen kontre a mesye. Ou pa ka pran lari san w pa gen yon misyon, fòk gen yon misyon. Non, m bezwen wè mesye, paske mesye te fè yon kaka avan la, jodi a m bezwen plen tèt yo wi men. Mesye t ap pale m yo? Yeah. Ah. Ebyen, kisa n ap fè la menm? Ann pran lari a men. Ou gen zam sou ou? Yeah. Pa renmen mache avè moun ki pa gen zam non. M gen zam men ou pa bezwen enkyete w, m gen yon nouvo la men. M te gen youn m mete l atè la kounya m chanje, m chanje lòt stil. Kounya jodi a la, m pral, m pral beni n la menm. Ou se menm moun ki tiye moun deja wi. Non, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen, m pa pè sa, ou pa bezwen pè sa. Ah, ok mwen. Eyy! Men mache non, Ann ale tou dwe devan pou pran mwen, ou konnen mwen pa pran devan, ou ka pran devan tou men. Ou konn sa, m pap ba w manti. Ou konn sa k fè m deyò a toujou? Paske depi w nan levanjil la oubyen fè levanjil la, fòk ou jwenn yon ti fanm pou marye nan levanjil la. Ou wè m a misye nan larechèch la, pou n jwenn yon ti piti pou n marye epi pou n fè levanjil. Zam nan pa pou anyen n genyen l, ou wè men. Misye gen pa l la. Pi pou se zam ou nan levanjil. Kòman ou pa janm pale, kòmsi pawòl lantre nan kè w rantre nan santiman ou pa janm di m anyen. Ou konnen, mwen menm m gen levanjil la nan kè m deja. A se vle di kon m di w yon bagay. Yon moun ka pa konnen levanjil la anndan m. Epi, yon moun ka di non pou jan m ap pran lari a, gad zam ki nan men m, m ap vire lari a. Levanjil la pou moun nan panse sou po m pral pot levanjil la, men levanjil la anndan m li. Levanjil la anndan w, men se pa sèlman anndan w ou gen pou gen, fò sa ka sa w gen anndan w la deyò. Cheri, ou konnen, ban m di w yon bagay, ou konn sa k fè m pa mete tout sa m gen anndan m yo deyò? Lari a pa bon kounya. Lari a si w ap mache nan lari a la ou pa met pridan, gade resi gen vye jwenn mouch kaka nan dan w poutèt sa. Se poutèt sa m gen sa nan men m. Lè m ap mache avè l nan lari a, m konnen fòk m pran bagay levanjil la se vre. Men lari a pa bon kounya. Kounya la, ok, m asèpte nan tout sa nou di m yo. Bon kounya la m pap ba nou manti la. Sa m ta renmen fè la, sa m ta renmen fè la. E nan nou, e youn nan nou menm ki pou ta. E youn nan nou menm ta renmen posede paske nou konnen ke ba yo, e si m posede nou youn nan nou menm, lè sa n ap plis ka ankouraje m pran levanjil la. Wi, e lavi m ap chanje kounya. Lavi m ap chanje, vye zam sa ki nan men m nan m ap retire l nan men m. Ou pa konnen si w al antre levanjil la, ou al antre nan levanjil la pou nou menm. Kou w rive pi devan w ap sòti. Non, non, m pap fè sa paske ban m esplike w yon bagay. Mwen vle yon fi pou m marye, men depi w konnen depi m deyò a m pa m poko gen fi a. Si m marye avè w, ou nan levanjil. Kounya la wap plis ankouraje m antre pi fon tou ou pa konprann. Sa w renmen? E sa menm gen kèk bagay li pap asepte nou fè. Ba lè sa, lè sa zam sa ou pral wè l nan men ou pral di kèt m pap dakò mache avè l cheri. Men si pa egzanp, ou wè m la, ou kite m nan lari a konsa ou pa vle di m anyen bagay sa ou pa. Non m pat vin, m pat vin sou koze, sèlman map mache lari a pou m preche moun ki poko konn Jezi. Cheri ban m di w bagay, ou pa bezwen pè, se pou zam nan ou pa bezwen pè. Ou ka panse yon pakèt bagay. Tande, ban m di w bagay. M konnen Bondye pi gran, m konnen avèk Bondye anyen pa enposib. Men sa sèlman m ka di nou. Non men nou konnen nou pa ka ret pale anpil non men fò n gad sa medam yo pote paske nou bezwen yon bagay pa. M pa gen anyen nan men. E levanjil nou pote pou nou mesi. Levanjil nou pote pou nou. Non m konnen levanjil pou nou. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. M pa pè paske nou gen Jezi nan kè nou. Alò kòmsi m wè nap ba nou levanjil la nou pa swiv sa. Ann ale se ann ale. Sa banm di w nou banm nimewo telefòn nou non. Nimewo telefòn Jezi a nou ka ba nou. Sèl nimewo telefòn Jezi a papa. Sonje m di nou asepte Jezi. An tenten mesye, medam sa yo pa nan je non men. Yo pa levanjil konsa, yo fou, yo ale twòp vye tenten. Sa medam sa yo di la? Wi medam, sa m tande nou di la? Sa w te tande a wi. Nou vle m fè dlo kò nou ben kò nou la? O non de Jezi ou pa kapab. E pa di m o non de Jezi, o non de Jezi medam sa pale m konsa. Ou pap kapab e ou pap janm kapab tou. Medam, wè sa m di nou an? Jan n ap pale a konprann nou tande. Sa nou pa pè l non. Kisa nou pa pè l? Nou pa pè l. Medam. Lè moun nan pa nan Jezi konsa yo ye. Lè nan Jezi nan kote ap mache jan wap mache konsa. Ki bay Jezi sa medam sa ap pale m la? Alò kay m fè dlo kò nou ben kò nou la pale. O non de Jezi ou pa kapab e ou pap janm kapab. Medam yo kap vin pale m m pap janm kapab. Sa nou pa pè o non de Jezi nou pa pè yo. Medam. Nou pa pè yo. Wè wè bay sa ap pale la kale m fè nou dlo kò nou ben kò nou pa mwen pa moun ki konn pale avèk moun la non. Sa e manti wap bay. E manti wap bay. Le sang de Jezi ou pa kapab. Ann ale pitit. Fè dlo kò nou ben kò nou la, m fè nou konn moun la jodi a. Medam sa yo kap vin pale anpil la. Fè dlo kò nou ben kò nou e sa. Fè aksyon aksyon menn. Ki sa mesye? Humm. Yo, bòs la! Yo, di m non. Sa k rive bòs la? m non, sa k gen menm? Ah, ou konnen nou koze menm. Di m non, kòman fè bagay? Ou pa pase anba, nan baz la, bòs la? Ah, bon, depi avè m pa pase nan baz la, men sa k gen? Bòs la, m p ap ba w manti, nèg yo dezòd y ap kreye anba a menm. Dezòd yo fè la. Depi avan, depi nou vire la, nèg yo vini, yo gaye bay yo menm, fè sesi, fè sela menm. Sa k gen menm gaye bay tou? Oh, bòs, nèg yo mete chalè anba bòs la, ou konnen an bòs la. Nèg yo gaye bay yo nèt bòs la anba. Chet menn, ki nèg k ap fè dezòd sa yo? Sa pa Ledi a menm. Ou konnen, non, m pa kwè e Ledi a non. Ou konnen Kiko t al mete sou li andeyò e misye vin an aksyon nan moman sa la kounya bòs la. Misye vin frajil kounya wi bòs la. Chet menn! Ah, nèg yo ap atake m nan bon vre, pou si nèg yo ap antre nan baz mwen. Bòs la, m p ap ba w manti, wè, menm lè nou pa pran Kiko bòs la. Nèg k ap mache avè l la fò n gaspiye l bòs la. Fò n ta fè tèt fè n nan nèg sa yo menm. Fò n ta gaspiye misye menn. Depi ti pay monnen sa te fin pase a menn, m sèvi avèk nèg yo, nèg yo pa vle kite m an repo menn. M pa t vle fè mal menn, men m genlè m pral sal menm menn. Chet menn, sa n ap fè menn, n ap pran lari menn. Ah men, ann vire non bòs la. Depi w wè bòs la vire menn, nou pa kanpe pale anpil. Ann vire menn. Petèt fò m konn sa k ap brase nan lari a konsa menn. Nèg la, kòman nèg la ap ban m pwoblèm konsa menn? Ah monchè bòs la, yo, ou konnen bòs la, nèg sa yo fè tenten menn. Yeah man, di m non. Sa k ap fèt menm? N ap pran lari a? Non, m deja di nou, nou deja nan lari a deja. Kounye a sa n ap fè la? Nou p ap ka fèmen kote. M ap fè bò isi, ou menm w ap fè bò isi. Enben ok, sa l ye wi. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Fè pridan. Yeah man. Ou konprann? Yeah. Yeah. M ap fè bò isi mwen. Ok man. Yo, n ap pale. Yeah man. M ap rele w. Yeah. Yeah. Kanpe la. Oh, oh, di m non menn, desann bagay sa sou mwen menn. Kanpe la m di w. Shit man, desann bagay sa sou mwen menn. Yo, si w fè kaka la m ap fiziye tèt ou wi. Sa misye ap fè la menn? M pa konprann mwen. Ou fwa menn, ap tiye m ou fwa menn. Kòman n ap mache bò isi a la? Bon, sa misye ap fè la menm? Hein? Sa k sou ou? Ban m wè sa k sou ou a. Fè a leksteryè ou menm. Ban m wè sa k sou ou a. Tiye m ou fwa menn. M ap fiziye w wi menn. Tiye m ou fwa menn, tiye m ou fwa menn. M ap fiziye w wi. Retire sa k sou ou a. Gade kaka misye ap fè la. Retire sa k sou ou a m di w. Retire sa k sou ou a. Retire sa k sou ou a. Pa gen anyen sou mwen menn. Pa gen anyen sou mwen menn. Ban m wè, ban m wè sa k sou ou baz. Oh gade! Hey! Misye gen ti zam tou wi. Gade kaka misye fè kaka la menn. Bay fè kaka la. Chet menn. Sa misye ap fè la konsa menm menn ou pran pyès mwen menn lò fini menn. Tu ap tiye m menn, tiye m ou fwa menn. M ap fiziye w wi. Relax menn. Relax menn. Kaka, kaka, kisa yo menn, mesye.